M fè 12 èdtan ap travay, guys. Hey guys, sa k ap fèt? Byenveni back sou chanèl la. Mwen espere ke nou tout anfòm. Mwen pote yon nouvo videyo pou nou guys. Dezole pou tèt mwen ki gaye a, men se cheve m mwen pral lave. Ok? Mwen lave cheve. Ok, so guys, ann al lave cheve m avè m. Ya, it's 7 è edmi. Depi maten m te sipoze lave cheve m, m t ap fè manje. So m pa t kapab. M pral mete yon tretman pou m ka kenbe la, m ka genyen avè m nan douch la. Lè m soti pou m efase nan cheve m. So, ann wè. Ok guys, m pral itilize ze sa. Talè m gen m vide po ladan. Li gen ti po. Ban m jete ti po. M ap mete mayonèz ladan. Mete ti lwil. Ap rive pou fini sa. Li kòmanse dekoule, guys. Mwen pa byen bouche. Ok guys, m ap kite l pou 30 minit nan cheve. So. Guys, men manje m t ap fè a, m pral retire ti diri a. Men sòs pwa, m te mete sòs pwa nan sa. Li te kwit on bon kout tan epi fò wè l konsa. Li fè on bon kout tan chita, I mean. Ok guys, m pral manje. Guys, m prale nan miwa la. Ok. So, m te gentan rense cheve m, rense cheve m nan guys. M pa kite l fè anpil tan nan cheve m, m te sipoze kite l fè 30 minit. Kounye a m pral pase yon leave-in epi tou krèm. Sa m di la? M pral pase leave-in epi tou lwil nan cheve m pou m kapab jis eseye trese yo. Mwen tèlman rayi lave cheve m. M ap demele yo. M ka fè ase très pou m ka fè semèn nan. M ale. N a wè demen. M pa p vlog ankò aswè a. M te fè bannann nan. M ap kite rès sa pou lòt la. Et voilà. Manje. bèl. Hey guys, what's up? Jodi jedi guys, m resi retounen nan vlog la ankò. Ki dènye fwa? M panse dènye fwa m te vlog pou nou se te dimanch. M panse sa wi, m pa kwè m te vlog ankò pandan semèn nan. Ok guys, m te fè semèn nan m te vrèman okipe. Okipe kisa? Travay menm. M pa t gen anyen aktivite enteresan pou m vlog. Men m ba nou yon ti istwa. M kwè m ale. Dezole pou tèt mwen guys. E konsa m di se cheve m se yon semèn m te fin penyen m te fè sa pou Lòt vlog la m ap pi bèl. Cheve m ap pi bay. But guys, m fin travay a 9 è jodi a. M te chwazi rete ta. M kòmanse ak 9 è di maten, m fini a 9 è di swa. M fè 12 è tan ap travay guys. Men I mean, m te pran yon break 30 minit. Epi tou m te pran yon ti poz 15 minit. Apre sa m fè tout rès tan an kif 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 ap travay. So, li te yon jounen ki te vrèman, vrèman fatigan pou mwen. Vrèman, vrèman fatigan. Mwen jiskaprezan la, wè limyè sa m mete pou mwen. Pale avè nou an, li fè zye m fè m mal. Zye m ap fè m mal. M gentan pral achte yon linèt, linèt blue light glasses, jan moun yo konn di a, linèt pou mete lè w ap fè twòp tan ap gade ekran, l ap ede w pou l pa fè zye w fè w mal, epi l ap ede w pou w pa gen tèt fè mal, paske ap pran mwen gen tèt fè mal nan gade ekran twòp. So yeah guys. M te deside pou m di, bon, mwen si m kapab fè l. Pou mwen si m ka travay jiska 9 è. E m fè l. M panse sa e dezyèm fwa m fè l wi. E bon, m ap fè chak jou non. So, mwen sa la. Anyways. Brèf. M pa t filme pou nou. Pa gen anyen pou m te filme, se jis yon kas nan zòrèy mwen depi tout jounen an ap pale, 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 pa t gen anyen m t ap filme. Anyways guys, mwen di nou istwa. Lè m fin travay la, m di a m pa pral fè manje bay sa, m ap nik al achte babekyou. Men kòm dabitid dominiken yo, yo, m te, m panse m montre nou nan vlog deja wi. Lè m achte babekyou nan men yon moun, gen yon moun ki fè babekyou tou pre a. Men yo fè l avèk manyòk bouyi oubyen avèk fig bouyi. M pi renmen bannann fri a. Li plis fè sans. Mwen pa devan machann nan, m di m pral achte poul sèlman. M pa bezwen fig bouyi epi m pa bezwen manyòk bouyi. Y ap nik achte vyann. M di machann nan mete pou 200 peso pou mwen. Mwen machann nan mete anpil vyann, m di oh! M te montre nou bwat la talè a. M di oh machann nan mete anpil vyann. Lè m peye, m ba l 500 peso, lè m gade mwen li ban m monnen 200 peso, m di oh! 300 peso sa te ban mwen, m di non e pou 300 peso m vann ou wi. Kounya l ban m monnen 200 peso, m di enben ok pa gen pwoblèm. Kounya vyann nan, m kite rès vyann nan. M ap manje l demen. M gen bannann m ka fri demen tou, m ap manje sa demen, m ap manje rès la demen. But it's ok. Anyways, m sezi mwen, m di oh tout vyann sa yo w ban m pou 200 peso? Poutan e pou 300 peso l te ye. Kòm toujou, my favorite is here. M te gen 3 ti bodysuit m te achte samdi a, m pa t janm mezire l avè nou. M ta anvi mezire l avè nou, men m panse m ap fè sa demen paske aswè a m twò fatige pou m fè sa. E m bezwen tèt mwen pi bèl lè m ap mezire l. M ka fè bèl ti foto pou thumbnail la. 3 bodysuit byen senp yo te ye guys. E pa t anyen konplike. Men m wish m te pran 3 diferan kalite, m pran 3 nan yon sèl kalite, 3 diferan koulè. Lè m rive lakay m di gade tenten m fè paske gen anpil kalite, m te pran nan yon sèl kalite. I mean, m ka al achte, m ka deside al achte yon lòt kalite. M ka deside achte lòt nan lòt kalite silvouplè. M pa konnen. I don't know. We'll see. Yeah. M ap fin ajoute lòt sèn nan demen. M panse se tout m ap di pou aswè a. M ap fin manje paske m grangou. Epi I don't feel good. M fatige, limyè sa fè je m m pa gade nou byen nan je. Ok. Ale guys, m ap filme demen pou m ka mezire bodysuit la avè nou. Hey guys, what's up? Li jis dimanch, jou pou m poste vlog la. E lè sa m resi sonje pou m mezire bodysuit yo pou nou guys. Bon, m montre nou sa m te achte yo. M te achte 3 menm kalite, 3 diferan koulè. Bon, m retire. M te gentan retire etikèt la nan sa. M retire l nan lòt yo. Epi m pral mezire l pou nou guys. Oh, by the way, n ap wè cheve m diferan. M al nan studio yè, l ap nan lòt vlog la, guys. M taye tout cheve m. E pa, I mean, e pa mwen ki taye, moun ki taye. 'Cause cheve m te vrèman, like, move eta. Ya, cheve m te nan move eta, guys. So, m pral mezire l pou nou. Ok, guys, mwen premye a. M wish m te pran yon size medium. M wish m te pran yon size medium. Paske m santi la yo yon ti jan kout. But, m ap jere ta paske m pa ka pran tounen. Koulè sa, I like it paske li vrèman sere. Li vrèman, like, li kole sou mwen. Epi tou, it feels really soft. Li swa, epi li bon kalite. So, yeah, that was the first one. Sa se koulè krèm nan. Mwen mezire nou koulè aprè. Hey guys, men mawon an. Ti cheve a tèlman kout dèyè tèt mwen, m santi l etranj. But yeah, guys, men mawon an, guys. M pi renmen koulè mawon an sou po. I feel like li pi bèl sou po. Koulè mawon fè m byen. Si w pa t ka, if you couldn't tell, mawon a nwa, m pi renmen. So yeah. Gade pou lòt la. Hey guys, here is the last one. It's the same thing. Menm jan. Sèlman m wish m te pran nan medium, sou kote kote m pa t deyò. That's all. Guys, m panse se la m ap met fen a videyo a pou nou, guys. M swete ke nou te enjoy vlog sa. I did my best pou m te vlog pou nou. So, bay videyo sa yon like pou ankourajman. E abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Aktive ti klòch notifikasyon an. E pou YouTube ka fè w konnen chak lè mwen poste yon nouvo videyo, lè ou abòne a chanèl la. Ok? M pral fin edite videyo a, jodi dimanch. Dimanch la m ap poste li. M pral fin edite videyo a, guys. Epi tou, yeah, n a wè nan yon lòt videyo. Anyways, m swete poste lòt videyo a nan semèn nan. M swete poste l avan dimanch. So yeah, guys. Bye!